Hello guys, kòman nou ye? Se Fred ki ansanm avè nou. Mwen vin fè ti videyo sa pou m di nou, sispann prete moun kòb. Sa se youn nan pi gwo erè anpil moun fè. Prete moun kòb. Paske majorite moun ou pral prete kòb lan, p ap gen kòb lan pou l remèt ou. Sa vle di, gen anpil chans pou pèdi ni kòb lan, ni zanmi an. Sa vle di, si w renmen zanmi, ou renmen amitye ou gen ansanm avèk yon moun, evite prete l kòb. M pral fè yon ti matematik ansanm avè w. Imajine yon moun l ap travay 15 dola pa è. 15. Moun sa a, li travay 8 èdtan pa, 8 èdtan pa jou, ki vin ba li 40 èdtan pa semèn. So se 15 miltipliye pa 40. Sa vle di sa se yon moun k ap fè 600 dola pa semèn. So si moun sa fè 600 dola pa semèn, moun sa travay pou mwa a, so sa vle di ou gentan wè se miltipliye pa 4, 4 semèn nan yon mwa, sa vle di moun sa se yon moun k ap fè 2400 dola san yo poko retire taks ladan l. Sa vle di si moun sa fè kòb sa pa mwa, gen 12 mwa. Sa vle di moun sa a, se yon moun ki pral fè, sa se kòb pa mwa miltipliye pa 12. Sa vin ba w moun sa se yon moun ki nan fè 28800 dola pa ane, e malgre yo poko retire taks ladan l. Sa vle di lè yo retire taks ladan l, let's say yo ta retire 5000 dola taks ladan l, so gen wè moun sa se yon moun ki pral travay pou 23000 dola pa ane an. Imajine moun sa vin kote w, epi l di w li gen yon pwoblèm, li bezwen pou prete l 5000 dola. Kote moun sa pral jwenn 5000 dola sa pou l remèt ou an? So, imajine moun sa, kay li gentan, kay moun sa gentan nan 1500 dola. Sa vle di kay moun sa gentan plis pase menm kòb l ap touche pa mwa a. Moun sa gen bil dlo, li gen bil machin, li gen bil, li gen bil, li gen bil kouran, li gen asirans, li gen kòlonn lòt bagay pou l peye. E pafwa lè moun sa pral mete ti espwa l sou taks lan pou l remèt ou kòb sa, kòb sa se yon kòb ki te gentan dwe deja. Kòb taks lan, se pase l pase. So moun sa se yon moun ki gentan ap viv pechèk sou pechèk. Kote l pral jwenn kòb sa pou l remèt ou? Menm yon bank, avan l prete w kòb, fò l chèche konnen konbyen kòb ou antre pou l ka evalye konbyen kòb li ka prete w. Bon, ou menm ou pa menm verifye konbyen kòb moun nan touche, moun nan mande w prete 3000 dola, moun nan mande w prete 4000 dola, avèk bon kè w al labank ou ba moun nan kòb la epi w kanpe w ap di moun nan dwe w kòb. Zanmi m, sispann prete moun kòb si w bezwen pou amitye w dire. Se ti konsèy sa m te pote pou ou. Si yon moun mande w prete kòb, di moun nan frèt di non. Pa prete moun kòb paske l p ap janm jwenn li pou l remèt ou. M ale, n ap pran pale ankò nan lòt videyo.